Bonjou, bonswa, sa depan de lè nou pral gade videyo sa. Nou fè yon ti pale tou kout e sou zafè de moun k ap ba moun lajan san nou pa rekonèt moun yo. E dèfwa nou bay lajan yo, nou pèdi yo. Si n ap bay yon moun yon lajan, fò nou konnen moun nan. Nou pa sipoze lage kòb lan men tout moun. Dèfwa moun nan di w li se raketè, l ap mache pran kòb lan men yon moun. Dèfwa menm kan w fin voye kòb la ba li, bon moun sa ou pa tande l ankò. E se sa m ap di nou, fò nou ta fè anpil atansyon avèk pwoblèm sa yo. Dèfwa kan w fin voye lajan ba moun nan, ou pa ka jwenn moun sa ankò. E nou redi twòp pou nou fè lajan nou. E moun yo, yo menm, yo pa bezwen konnen sa. Se kòb y ap fè. Depi yo jwenn ou voye ba yo, yo pa konn afè w. Yo pa konn kòman w te redi fè kòb la ak kòman w pa t redi. Depi lajan fin antre, moun sa a, se raman pou w tande l ankò. E gen sa k ap mache pran lajan sou non lòt moun. E fò nou, si n ap ba yon moun yon lajan, fò nou rekonèt moun nan trè byen. E pa voye yon kòb sou yon moun nou pa rekonèt. Dèfwa moun sa, depi w fin voye lajan ba li, ou p ap jwenn li ankò. L ap difisil pou retwouve moun sa. E gen anpil moun ki fè sa deja. E m ap mande nou menm tou, fò nou pran anpil pwokosyon avè bagay sa yo. E si pou nou voye kòb ba yon moun, fò nou konnen moun nan trè byen. E dèfwa nou pa menm Ayiti, depi nou tande pale de yon moun, nou kouri livre l yon lajan. Pa eseye fè bagay konsa, paske li pa bon pou nou. E nou redi anpil pou nou fè ti degouden an. E dèfwa moun nan, li pa dòmi, li pa dòmi, e pou l travay. Dèfwa nan fredi, moun nan ap travay nan fredi, moun nan pa konnen jan w redi fè kòb la, men li menm li fè w voye l ba li, epi li manje lajan sa. Sa pa bon pou nou, fò nou pran anpil pwokosyon. E se sa m te vin di nou, e nou pa fè videyo a long, ou menm ki ta anvi vwayaje, ou bezwen gen konnen yon bon moun pou bay kòb ou. Pa voye kòb sou kont yon moun nou pa rekonèt. Moun sa, si l gen bon kè, nou ka retwouve l. Men si l pa gen bon kè, nou p ap janm jwenn yon moun konsa ankò. Oke? Mwen di nou mèsi. E pasyans ak konpreyansyon nou. E mwen di nou mèsi tou pou chak moun ki te gade videyo sa a. Mwen di nou mèsi. E m ap mande nou, nou ka ede m ak travay la, pataje l, kite yon like anba videyo a, epi abòne si w potko abòne. Mèsi, tchaw.